Salut! Tout Ayisyen m yo nan lemonn antye, nou konn non an deja, se Niberson Dorleus. Jodi an la, se 7 desanm, senkyèm mwa depi yo asasine gran òm, gran vizyonè, Mesye le Prezidan Jovenel Moïse. Mwen t ap fè yon ti pataj dè zide avèk kèlke zanmi. Youn nan zanmi m an patikilye, Fritz, Fritz Jean Jacques, ki voye yon videyo link ban mwen pou li montre m kijan Mesye Prezidan Jovenel Moïse t ap travay kòm yon biznismenn anvan li te menm arive antre nan politik. E pa konnen m pa t konnen de Agritrans, de sa Agritrans t ap fè, men m te plis tande pale de nèg bannann nan. Men, mwen pa t jamè konnen ke misye te nan yon bagay melon tou, ke yo te konn voye ale an Ayiti. Oh my, I mean, voye vini nan Etazini. Anpil fwa m antre nan store nan Etazini yo, espesyalman Sam's Club, m toujou ap poze tèt mwen kesyon sa, kibò melon sa yo soti? Misye eksplike m byen se nan Agritrans melon yo soti, kote Prezidan Jovenel gen biznis li an. Yes, sa se ekspòtasyon melon Agritrans SA, Jovenel Moïse en action. An nou gade kòman tout bagay ap pase nan Trou du Nord. An nou gade la. Sa son perivyen, sa son perivyen k ap travay avè nou. Misye pa vle m filme l non. Konprann, sa son perivyen k ap travay avè nou. Misye rele Mario, konprann? Yeah. Misye ap kouri, misye pa vle m filme l, konprann? Yeah. Sa se sant de kondisyonman kote ke n ap fè tout bagay nèt, konprann? Kounye a la m pral avè nou. Sa se kote yo ranje melon an nan dwat, sa son kouli. Sa son asansè ki monte avèk melon anlè. Kounye a m pral avè nou kote ke y ap anbale melon an. Se la melon ap anbale. Se la melon ap anbale, nou konprann. Sa se pwodui Ayiti, Agritrans SA, Prezidan Jovenel Moïse en action. Sa se mesye Danou. Sa se mesye Danou, konprann? Mèt Agritrans. Yes. Eh, pa gen danje pyès. Yes, yes. Donk se la kote ke nou ap anpale melon an, konprann? M pran w, m pran w. Se la n ap anpale melon an, konprann? Sa jan m montre nou anlè asansè a, lè m te anba asansè a soti depi anba epi l monte anlè a. Epi gon teknisyen k resevwa melon an la. Epi pou mete li sou palèt, konprann? La se konsa ke nou anbale melon an, sa gen 3 kès melon la ki anbale an palèt, konprann? Tout se ti ayisyen, se nou ti ayisyen k ap fè yo. Yo pa kwè nan nou, tout bagay se blan, ti blan nou gen la yo sa avè nou y ap travay, konprann? Sa se yon teknisyen ki rele mesye Miguel, se misye k ap konfeksyone bwat yo, konprann? Se mesye Miguel k ap konfeksyone bwat yo, fè tout bagay nèt nan peyi a. Jan nou wè l lan la, se konsa bagay yo ap pase nan Twou di Nò. Agritran se sa. Prezidan Jovenel Moïse an aksyon. N ap ba yo moun yo bannann, n ap ba yo melon. Konprann? No matter what. Konprann? Sa nou, sa se, sa n ap gade la, tout sa n ap gade la se melon. Kote ke nou pral gen posibilite pou nou ekspòte 5 kontenè de melon. Jan n ap gade an la. Sa se kontenè yo. Sa se kontenè yo ke nou pral, se kontenè refrijere ke nou pral mete melon yo. Jan n ap gade. Nou gen 5 kontenè refrijere ke nou pral ekspòte melon vè Lèzetazini. Agritransfè sa, Prezidan Jovenel an aksyon. Nou t ap tande, se mesye Senbon Nathanaël an dirèk depi Agritransfè sa. Nèg yo arive asasine gran òm sa, se yon bagay ki terib, man. Nou t ap diskite ankò, paske nou toulède nou vin isit depi lè nou te timoun. E youn nan bagay nou toujou ap di, gade nou menm ki soti nan peyi an depi nou timoun, se sèl vrèman vre richès sa ke Ayisyen, Ayiti genyen toujou lakay li, ke anpil moun pa eksplwate. Se pitit, vrè pitit Dayiti yo. Pitit ki pa jamè bliye l yo. M pa vle fè videyo sa twò long, men pati nan konvèsasyon an tou m fè avèk plizyè lòt zanmi, paske anpil nan yo konn egzakteman kiyès mwen ye. Anpil fwa m santi m ta al desann Ayiti, pran zam, al defann prezidan an, bon goumen an, goumen lagè an menm. Men, Ayisyen twò lach. 1, 2, Ayisyen engra. Yo pa konnen egzakteman, vrèman, lè on moun ap goumen pou yo. Yo pa konnen kiyès ki vrèman nan enterè yo. So, se youn nan rezon m p ap jamè pran yon desizyon konsa pou m al mete tèt mwen nan yon pozisyon ke menm moun w ap goumen pou yo yo pa ka wè ke se pou yo y ap goumen. E si w mouri, ou mouri pou de grenn je w sèlman. Se fanmi w sèlman ki ta fè yon ti kriye pou ou apre sa. Lavi kontini. Vrèman. Valè ewo nou genyen deja ki pase. Lavi kontini. Mwen, m pa pral fè ewo, men m ap toujou rete goumen, kanpe goumen nan fason pa m kote m ye an. Fè sa m kapab, ede sa k pi fèb yo. Ok? E mesaj sa m te vle pataje avèk nou jodi an. Kòm abitid, mwen pa vle fè videyo m yo twò long, men n ap vini trè byento a yon lòt videyo ki pi mal. Pa bliye 10 desanm tou, nou pral devan Nasyonzini. Ankò mèsi a tout moun ki toujou ap sipòte nou yo. Peace. One love. Pas de soleil, pas de soleil.